pral montre w. Paske pou jodi a, fò w gen fyète de tèt ou. Fò w gen fyète ke po w la se kolè e po Bondye li ye. Po w la w genyen an se po Jezi Kris li ye. Se po tout pwofèt yo. Fò w gen fyète sou sa mon frè. Fò w gen fyète sou sa paske se pèp Bondye w ye men. Lè w gade tèt ou, fò w wè Bondye nan tèt ou. Fò w pa wè vakabon sa se yon Bondye li ye. Fò w wè nèg sa se imaj bèt lan li ye. The whole world is waiting on the so-called black man to stand up so we can all stop being under oppression. Because you black man, when you in your right mind, you're the only righteous people on the face of the earth. Pastors, your leaders refuse to go in this Bible to give you the solution. But right now, today, that time is up. There's no more giving you lies. You're not African. You're not black. You're not Jamaican. You are from the 12 tribes of Israel. According to the Bible. And it's high time you wake out of sleep. Christianity is a damn drug. Christianity is a curse to our people. This is reality. This is reality. We're gonna show you why. You have destroyed yourself. So we're supposed to give a warning. We're not judging you, we're warning you. Well, have we seen any change? Have we seen anything that has changed our people? Changed our neighborhood? Lè w gade imaj sa ou fè, sa vle di yon bagay ki sal. Bon mwen matche 24 an 24. M pral montre w bagay la nan bon klè. Apre jodi an, lè w wè tèt ou, ou yon nèg nwa, fò w gen fyète. Paske e sa fè yo detwi nou. Lè ou wè yon nèg nwa, ou wè se yon bagay sal, paske se sa w wè la. E sa m wè nan figi w. Ou pa kwè, ou still pa kwè. Ban m Matye 24 a 24. Li. Matye 24, vèsè 4. Jezi reponn yo. Sa se Jezi Kris k ap pale, right? Li. Atansyon pou pèsonn pa twonpe nou. Ou tande, Jezi Kris di konsa, atansyon mon frè, ki jan w rele? Atansyon Lewòm, pou pèsonn pa twonpe w. Fèt atansyon. Men ki jan w pral twonpe nou. Li. Vèsè 5, Paske anpil moun va vini sot sou, sou, my bad. Paske anpil moun va vini sou non mwen. Paske anpil moun k ap vini sou non l. E moun sa yo gen pouvwa. E pa nenpòt moun ki pral, èske nan tout kote w ap pase, ou pral wè nèg sa a. Nèg sa a ap kenbe ti mouton, ou wè l nan tout kote nan legliz. Lè w ap gade jou Jezi, lè jou Pak rive, ki nèg ou wè ki nan televizyon yo kloure sou kwa? Se nou menm? Yo kloure nèg sa a. Fèt atansyon pou moun pa twonpe nou. Ban m Revelasyon 12 avèk 3. Ou te mèt fèt atansyon. Paske anpil moun pral vin non l. Li pral montre w moun ki pral gen pouvwa, ki pral vin sou non l. Paske nou pa gen pouvwa. Èske nou menm nou gen pouvwa? Nou fè anyen? Sa n fè? Se yon ba nasyon n ap viv la. Se yon nasyon k ap dirije nou la. So nou pa gen okenn pouvwa. Li di fèt atansyon. Fèt atansyon Lewòm. Lewòm, right? Lewòn. Fèt atansyon. Ban m Revelasyon 12 avèk 3. Li. Revelasyon 12, vèsè 3. Yon lòt siy te prete nan syèl la tou. Se te yon gwo dragon wouj. Ou te wè, yo wè yon gwo dragon, koulè dragon an se wouj. L ap pale w yon nasyon ki gen koulè wouj, po l wouj. L ap pale w. Li. Li te gen sèt tèt. Li gen sèt tèt. Lè w ap gade stati libète ki nan Nouyòk lan, nan kouwòn li nan tèt li an, konbe bagay ki nan tout tèt li? Sèt. Kontwole. Sèt. Li. Li te gen sèt tèt ak 10 kòn. Avèk 10 kòn, paske gen 10 peyi li ba yo ti pouvwa. Ban mwen 13 avèk 3. Apre sa, li. Revelasyon 13, vèsè 14. Moun ki rete sou latè yo te pèdi tèt yo lè yo wè mirak yo te bay. Yon nasyon po wouj, yo fè bèl mèvèy. Kisa yo fè? Ou sonje nan lagè, dezyèm gè mondyal, yo fè kisa? Yo fè dife desann sou latè. Kiyès yo te kraze? Nan Japon. Yo fè bèl mèvèy. Tout moun sou latè pèdi tèt yo. Li. Moun ki te rete soti latè yo te pèdi tèt yo lè yo wè mirak. yo te bay dwa fè devan pye m fèt la. Li mande yo pou yo fè yon estati. Oh! Mon frè, mon frè, ou pale bon kreyòl, wi. Vin avanse, avanse la. Misye rele Lewòm, se frè w li ye. Ki jan w rele? Widley. Paske n ap montre misye, Jezi Kris sanble menm jan avè l, li fè yon figi konsa. Nèg sal sa. Sa pa ka mwen menm. M pa ka chanje a Jezi Kris. Se manti yo vin ba nou. Nou sot li nan Revelasyon, gon nasyon po wouj k ap leve. Yo pral gen pouvwa nan men yo. Yo pral fè tout moun sou latè pèdi tèt yo. Yo fè mirak, yo fè dife desann sou latè. Ou sonje istwa sa, dezyèm gè mondyal, kisa yo te fè Japonè? Ou pa sonje dezyèm gè mondyal lè bonm atomik lan? Dife, dife desann sou latè lè yo lage bonm nan. Lè sa pa gen moun ki pa respekte ameriken. Li. Revelasyon 13 vèsè 15. Dezyèm bèt la resevwa pouvwa pou l te fè estati premye bèt la. Yo fè yon estati. Li. Premye bèt la tounen vivan. Yo tounen vivan. Ki yo fè l tounen vivan? Yo mete l nan movie, yo, li pale. Kounye a lè w wè, oh gade Jezi Kris ki mouri pou mwen an. Ou adore nèg sa. Men pou montre jan mangous kounye a n adore l, yon blan ka pase sou katye a nenpòt lè, anyen pa ka rive l. Men nou menm frè nou an n ap fè, n ap pase sou katye a, nou vle, nou, èske se manti mon frè? Nou respekte li. Menm lè ou panse, ou pa adore l, paske lè w wè nèg sa nan lari a, ou gen tout respè pou li. Frè w lan la, ki l ap pase la, li pile pye w. Ou li pa wè w, ou sòti pou ba l gagann. Men blan pase la, li pile pye w, kisa w ap fè? O mon frè, ou mèt la ou okipe? Ou okipe, ou, èske w fè? Sa vle di nou still ap adore nèg sa. Li. Konsa, estati a ka pale, li ka touye moun, li p ap adore l. Li. Bèt la te egzije, egzije. Egzije. Egzije pou tout moun. Bèt sa, ou sonje lè nan tan esklav, yo egzije depi yon moun ou pa, yo pa men, ban mwen kote picture, ban mwen picture lè yo te mete akwa. M pral montre sa k te rive nou nan lesklav. Paske se la nou aprann Jezi Kris on nèg blan li ye wi. Ou tande? Bon ok, sa jodi a son jou pou tande bon pawòl la nan bon ti mamit pou ka repanti. Ok, men ni, men, ou sonje di konsa, on dragon, nèg po wouj. Nèg sa yo, nasyonalite yo, ki koulè po yo? Wouj. Wouj. E sa fè lè yo la nan solèy la, yo tankou on oma. On nèg po wouj, yo vin avèk Jezi Kris pa yo a. Men, yo vin avèk mouche sa a. Yo di konsa, bese tèt ou devan Jezi Kris sa a. Sa fè yo di konsa, depi ou pa adore l, y ap mete w, y ap touye w. Se istwa m ap pale w la, se sa k te rive zansèt nou yo nan esklavaj. Se sa fè jodi a, kisa nou wè? Nan tout legliz ou mache, w al nan legliz katolik, kiyès ou wè? Pyè, tout sen, tout bagay, e pa moun blan yo ye? Lè w wè tèt ou, pa wè tèt ou bay valè. Se jan yo detwi nou la, se sa nou vin fè la. Nou vin leve pèp Izrayèl lan ki detwi. Li. Revelasyon 13, vèsè 16. Bèt la te egzije pou tout moun, piti kou gran, rich kou pòv. Ni moun ou rich ou pòv, nenpòt timoun ka rele la, ou di kiyès sa y ap di Jezi Kris ye. Men ou menm la, ou mande w la, ou kwè se Jezi Kris ye. Non, foto mwen wi. Non, paske menm si ou adore l, ou adore l. Paske lè ou bay bon jan vrè mi Kris lan, ou di e pa vre. M pa adore nèg sa, m konnen nan Revelasyon premye. Vèsè 14, li bagay, e sa, li di konsa Jezi Kris sanble avèk ou menm. M pral montre w. Kounye a, ban mwen rete la, li di konsa, li egzije tout moun ki sou latè depi w pa adore nèg sa, paske l ap mete w. Mwen se yon blan li ye. Oh, ok. Anben, sa m ap di w lan. Mwen m pa sanble avèk M pral montre w, ou pa sanble, m pral montre w a kiyès ou sanble. Avè w. Enben, se sa m ap, ban mwen Revelasyon. Ban mwen Revelasyon 1, vèsè 14. M pral montre w, paske pou jodi a, fò w gen fyète de tèt ou. Fò w gen fyète ke po w la, se kolè e po Bondye li ye. Po w la genyen an, se po Jezi Kris li ye. Se po tout pwofèt yo. Se nou, Bib la se istwa pèp ou an. Se zansèt ou yo ki te mouri, kite l pou ou. Paske nan tan lontan, lè w leve pou di, Se mwen menm. Bondye se avè m li ye. Bondye se pèp pa m li ye. Fò nou gen, nou pa gen fyète sa ankò. Lè nou wè blan yo, se yo menm ki anlè, nou adore yo. Paske nou panse, non, se Bondye ba yo pouvwa pou kisa? Poutèt nou dezobeyisans yo avèk lalwa nou yo. Nou renmen fè peche. Nou renmen fè peche. E sa fè Bondye di, ok, ou vle fè peche? Al adore bèt ou an. Se vre. Al adore misye. Wa di m, wa di m, tout depi kannal sa, depi Ayiti pran endepandans 1804 n ap adore vakabon sa, sa l fè pou nou? Men pawòl la. Sa l fè pou nou? Li. Revelasyon, premye vèsè 14. Cheve nan tèt li te tankou lenn mouton. Li di cheve nan tèt misye tankou lenn mouton. M pa bezwen imaj, m pa bezwen ban mwen l. Èske misye gen cheve lenn mouton? On cheve ke chwal. Mesye Lewòm, granpè nou an, èske l pa gen cheve lenn mouton? Sa se bon cheve, cheve an vivan. Ou wè cheve nèg sa yo, cheve k mouri. Yon cheve k mouri, ou wè l lage, li pa ka kanpe ankò. Ou wè nèg sa yo, yo gen 50 an, yo pa de yon moun 200 zan yo ye. Paske yon moun mouri yo ye. Li. Blan kou koton. Men, èske misye, cheve misye pa prèske tou blan kou koton? On cheve, men, èske krepi krepi. Epi lontan, sa nou fè, yo ba nou fawouch, yo di w gen cheve kaka kabrit, yo di w al fè kisa, w al met pèmanant nan tèt ou pou w sanble a vakabon sa. Paske se nèg sa w ap adore. Ou bezwen janbe avè l. Li enpòtan pou n konnen paske kisa medam yo fè, yo mete pwodui chimik nan po yo pou yo sanble a vakabon sa. Èske m manti? Wi. Li. Je l yo menm te tankou de flanm dife. Depi nou bwè ti diven se blan je nou an pa wouj? Èske nèg sa gen cheve wouj? On cheve je vèt li ye. E nonm sa? Cheve wouj, paske premye yè Bondye te fè. M wè l sanble a yon dyab. M pral montre w. Anben, èske w sanble a yon dyab? Non. Anben, bon ou pa sanble a misye? Se sa m ap pale w la wi. Nou pa gen fyète tè nou. Nou panse po ba Bondye, ou wè po w lan vivan? Ou wè blan depi l pran solèy, ou wè l tounen woma, li gen kansè? Èske se manti? Li. Bondye kreye solèy. Pou sa Bondye kreye solèy, on moun ou ekspoze w sou solèy la, l ba w kansè. Sa pa moun Bondye w ye. Paske solèy la ap la pou toutan. Se vre. Li. Pye l yo te klere tankou kwiv. Ki koulè kwiv, mon frè? On koulè mawon. Sonje lontan, lè nou te ka fè mechanste avèk twòp pèp nou an, nou te ka boule, nou t ap boule tonton makout. Lè nou fin boule nèg sa yo, ki koulè nèg sa yo vini? Wè chabon dife. Tankou chabon dife! Se menm jan Jezi Kris ye. Li. Pye l yo te tankou kwiv yo poli apre yo fin chofe l nan fòj. Nenpòt bagay ou boule nan chòf, nan fòj, ki koulè l vini? Tou nwa. Men po w, sa se po Jezi Kris ou ye. Sa se kreye, paske premye, fò gen fyète sou sa mon frè. Fò gen fyète sou sa paske se pèp Bondye w ye menn. Lè w gade tèt ou, fò w wè Bondye nan tèt ou. Fò pa wè vakabon sa, se yon Bondye li ye. Fò w wè nèg sa, se imaj bèt lan li ye. Se sa nou gen pwoblèm. Lè nou wè po nou, nou panse se moun sal nou ye. Poukisa? Paske nèg sa di nou konsa, sanble menm jan avè m. Fè sa m vle fè. Fè l sa l fè. Ou wè kounye a se koutim nèg sa n ap fè. Depi tann dat n ap fè, n ap mache sou pozisyon nèg sa. Yo rele w kòman frè? Widley. Èske sa janm rapòte nou anyen? Gade la a, anvan m vin bò isi an la, m pase nan tout zòn yo la, jis pa dèyè. Bèl kay, oh, bèl kay. Gwo lakou! Men m vini nan mitan pèp mwen an, kisa m wè? Gade fatra. Gade fatra. Gade jan n ap viv. Gad kay yo fin kraze. Nèg sa yo bèl bagay. Poukisa? On nasyon Bondye mete sou tèt nou ki pou petri nou. Poukisa? Poutèt nou dezobeyi kòmandman li yo. Bèl pawòl la. Ban mwen Detewonòm 28, vèsè 15. Paske sa n ap viv la, se nan yon madichon n ap viv. Ou wè, tankou se yon lanfè n ap viv la, menn. Pou ki rezon? Poutèt nou dezobeyi kòmandman yo. Li. Detewonòm 28, vèsè 15. Men tou, si nou pa koute Senyè a Bondye nou an, si nou pa fè tout sa mwen ban nou lòd fè jodi a, si nou pa swiv règleman mwen ban nou yo, men madichon l ap ban nou epi k ap tonbe sou nou. Paske, mwen pral fin sou pwen sa avè l, paske Bondye di konsa, Pèp mwen an, m renmen li, m ba l kòmandman. Si l fè kont kòmandman yo, m ap mete l byen wo, men si l pa fè kòmandman yo, m ap ba l madichon. Èske madichon yon bon bagay? Non. Èske w pa wè pèp ou an e lan madichon l ap viv la? Ou dwe pou respekte lòd Bondye. Lòd Bondye yo. Se sa l ye. Èske ou menm jodi a w ap respekte lòd Bondye yo? Se vre. Se limyè sa a nou pote ki nan pami pèp ki nan fènwa. Nou nan fènwa, se limyè sa a pote ba nou pou nou vin gen espwa. Paske nou pa gen espwa. Paske n ap viv, nou wè, n ap viv pou de jou an jou. Gade jan m wè pèp la ap viv. Nou viv konsa, ou pa di sa se, nou te dwe viv konsa. Non! Non! Paske pèp Bondye n ye. Nan rezon n ap viv la, poutèt mechanste n ap fè. Mechanste n ap fè avèk youn nou menm. Paske, kiyès k ap vann dwòg avèk youn avèk lòt? Se pa nou menm k ap detwi tèt nou? Menm lè blan an fè dwòg la, blan an lage dwòg la, èske blan an dwe al touye tèt ou avè l? Men, mechanste, li wè, oh, nèg sa yo rayi pèp, tèt yo, ban m fin detwi yo paske, ey, lontan m te konn ap ba yo lesklavaj fin pann yo gen sa. Bon, ban m detwi yo yon lòt jan. Ban m detwi yo yon lòt jan. Paske kounye a, ban m Acts 13 verse 1 pou m ka montre w. Lò, si w te Ayiti, ki jan yo t ap rele w? Ti nwa. Kokobe. Ti nwa. Sou po. Kokobe yo t ap rele. Yo t ap rele, èske se manti yo pa t ap rele misye yon ti nwa? M a montre w pwofèt yo. E menm jan yo te ye tou, li. Travay, 13, vèsè premye. Nan legliz Antyòch la, te gen kèk pwofèt ak moun ki t ap bay enstriksyon. Se te Banabas, Simeyon. Simeyon se Pyè. E sa fè, lè w al nan tout legliz, w al nan legliz katolik, ou wè kiyès, ki nèg sa yo ye? Blan. E blan ou wè ye. E se imaj prèt lan w ap sèvi la. E sa fè m pral montre w kiyès nèg yo te ye. Li. Yo te rele Ti Nwa. Yo rele kisa? Ti Nwa. Yo rele yo ti blan. Ti Nwa. Ou menm. Ou menm. Ou menm. Nigger. E menm bagay la li ye. Moun nwa. E sa fè m tout pwofèt yo, tout pèp Izrayèl lan, Jezi Kris avèk Bondye ki nan syèl la, avèk tout zanj yo, se moun nwa yo ye. Now you will see the true men of God. We are not black men, we are Israelites. Take care of our wives. Take care of our wives. And our children too. And our children too. We have repented. We have repented. How about you? How about you? People want to know who's the king. Now why they tryna make it so hard to serve God? And why when I say that I'm a Jew, it sound odd? For years I've been walking around saying that I'm a black man. I ain't saying that no more, it sounds wrong, man. This is Bishop Nathaniel of Israel United in Christ. Please subscribe to our YouTube channels. Stay up to date with our latest events, music, and classroom lessons. IUIC plans to continue visiting different countries where this gospel has not been preached before. IUIC needs your help in pushing this truth. So join us. Subscribe to our Instagram, Facebook, Twitter, and podcast, and stay up to date with us. For more information, please visit www.israelunite.org.